Ba nou entènèt la pa vin dim al fè edikasyon ankenn chinwa. Chinwa sa nap dim fè edikasyon yo a yo pi edike ke nou. Yo just pa renmen lè yap lè nap pwovoke yo oubyen lè nap pale mal de mwen. Fè afè nou pa pale mal de mwen wap wè. Pa gen anyen yap di nou. Chak jou nou gon stress sou dom. Chak jou nou gon bagay nap di sou dom. Chak jou nou gon bagay. Apre sa nou di yo pa pale. Kisa nou di la? Yo, sa k gen la? Nan moman la, tout kote w pase sou entènèt la, gen yon deba k ap fèt sou Wendyy King. Konsènan 2 dènye mizik videyo Wendyy ki soti a ki titre CEO. Gen moun ki pale byen, konsa tou gen moun ki pale mal. Wi, nou lib pou nou gen yon atis prefere. Advèsè ki anfas ou a, li dwe respekte chwa w. Ou menm tou ou dwe bay respè avèk advèsè a. Ant ou menm avèk advèsè a, nou ka toujou gen ti diskisyon antre nou, men nou pa dwe depase limit jis pou nou arive ap krache sou travay atis yo. Paske chak lè yon atis soti yon pwojè, nou pa konn ki kantite sakrifis atis sa fè avan pwojè sa pran lari. Sa vle di nou dwe respekte sa. Selon mwen menm, dènye mizik videyo Wendyy soti an la li rèd amò. Fòk nou pa kite fanatik pote nou ale. Depi nou pa renmen yon moun, tout sa l fè pa bon pou nou. Se pa paske w pa fanatik Wendyy oubyen w pa fanatik Fantom oubyen Baky oubyen Izolan, tout pwojè nèg sa yo soti pa bon pou ou. Daprè anpil moun, depi lè karyè mizikal Wendyy kòmanse, tout pwojè l lage pa bon pou yo. Wi ou ka toujou jwenn yon lòt atis ki pi fò ke Wendyy, men lè w pale de estrateji, standa, sipèsta, inovasyon, nan moman la se Wendyy l ye. Menm si w pa fanatik yon atis, si w wè moman se moman atis la l ye, fòk ou gen kran pou di l. Li lè li tan pou nou repanse bagay yo. An nou pa kite fanatik pote nou ale. Se depi kounya pou nou mete tèt nou ansanm pou nou ka grandi plis. Gen yon remak mwen toujou fè, chak lè yon atis poste yon bagay sou Instagram, li parèt difisil pou wè yon lòt atis ki nan menm biznis lan, li bay pòs sa yon like. Sa k do fè sa? Wendyy se, m pa konnen menn, misye just, ah, m pa konnen, Bondye voye misye menn. Li pa nòmal pou tout moun renmen yon moun a l'unanimité. Non, misye bon. Men, non, se pa, m pa rantre nan lojik rap la, non. Non, m dakò avè w. Lanmou moun yo gen pou misye a, li inadmisib. Kijan pou, Anplis, pou sa m konnen m fè, Ayiti pa renmen m nan dimansyon sa. Yo, men Wendyy, e kòmsi Wendyy pa fè anyen pou Ayiti, e l jwenn lanmou sa yo. Non, li fè, li fè, li fè. Paske misye mete yon challenge nan rap lan ke pèsonn pa mete. Wè m di w, m renmen Fantom. M pa di w Fantom pi fò non. Tout atis nan etchenmay la gen plas yo nan biznis lan e yo gen fanatik pa yo. Sa ka rive fanatik yon atis al sipòte yon lòt atis, men sa pa vle di li renmen l pou sa. M panse si nou tout te fè l konsa, anpil atis nan endistri mizik ayisyèn nan t ap pete plafon deja. Mwen panse Wendyy fè anpil bagay nan endistri mizik ayisyèn nan. E Wendyy mete rap kreyòl nan yon nivo ke l pa t janm ye. Paske lè Wendyy parèt nan mitan Rockfam ak Barikad, Wendyy fè yon rap ki oze, e rap Wendyy vin fè a, li vin tounen yon rap nouvèl jenerasyon. Nan 10 dènye ane yo la, Wendyy enfliyanse anpil lòt jèn rapè. E Wendyy fè pati youn nan atis nan endistri mizik ayisyèn nan ki gen anpil fanatik lwayal k ap mache avè l. Anpil moun gen dwa pa vle di sa, men yo konn reyalite a. Lè w wè yon ti jèn rapè ki soti nan nivo sa a nan mitan Rockfam ak Barikad, ki pèse rapid konsa, li pa t gen ankadreman medya alepòk, se entènèt li t ap itilize pou l te ka fè mizik li pase, m panse sa se a felisite. Mwen konnen biznis mizik la se yon konpetisyon l ye. Moun k ap mennen an se li k ap fè kòb, men moun sa k ap mennen nan moman, se travay li travay ki fè l ap mennen. Kounya si yon moun bezwen mennen, fòk ou travay pou w ka mennen tou. Epi jere standa atis ou, mete tèt ou nan yon pozisyon pou moun gen bezwen w. Kounya, mwen gon kesyon pou ou menm k ap gade videyo sa. Atis prefere w la, konbyen fwa w sipòte l deja? E di m nan ki sans ou sipòte l deja? M ap tann repons nou tout nan espas kòmantè yo. Like videyo a kounya pou w ka ankouraje travay la, ede m pataje videyo sa pou travay la ka rive sou plis moun. Abòne avèk chanèl la si w poko fè sa pou w pa pèdi lòt pi bèl videyo mwen pral lage yo. Anpil respè pou ou paske w rete nan fen videyo sa. M ap envite w follow m sou Instagram pou nou ka ret konekte, m ap kite link Instagram mwen nan deskripsyon videyo sa. Anpil love ak respè pou ou, randevou pou yon lòt videyo. Vizyonè, PDG, dòmi ta, revèy matinalman, machinalman.